Bonjou, bonjou, nou salye w maten an a la glwa de Dye, nou salye tout sè n avèk frè nou yo, e nou konnen avèk gras Senyè a nou tout nou trè byen. Nou pral li Sòm 100 pou ou, e nan yon siy de remèsiman a Letènèl. Nou tout ki rete sou latè, chante pou Bondye, sitèlman nou kontan. Fè sèvis pou Senyè a ak kè kontan. Vini non fè fèt devan li. Pa janm bliye Senyè a se Bondye li ye. Se li menm ki fè nou, se pou li nou ye. Se pèp li nou ye. Se mouton ki nan savann li. Antre nan tanp li, di l mèsi. Antre kote ki apa pou li a, chante pou li. Wi, fè louranj li, di l mèsi. Senyè a gen bon kè, li pap janm sispann renmen nou. De pitit an pitit, l ap toujou kenbe pawòl li, parole du Seigneur. Maten an, nou pral pale sou la Sent Sèn. Nou pral pale sou la Sent Sèn e nou pral wè gen de maladi ou tande e ou tande gen moun ki atrape de yo. Gen de maladi ou kapab wè yon moun fè. Se pa yon bagay fetich. Pafwa se jan ke nou pran Sent Sèn nan. Nou pran Sent Sèn nan nan move kondisyon, enben se sa k fè gen de maladi nou vin atrape de yo, nou enfekte de yo. Paske Sent Sèn nan, se yon bagay ki kapab ba w tout sòt de maladi depi nou pran nan move kondisyon. Depi moun ki prepare Sent Sèn nan, se yon sèvitè Bondye, se yon moun ki pa nan salte, ki pa nan tonbe leve, se yon òm de Dye. Sent Sèn sa, whatever moun ki pran nan move kondisyon, w ap malad. Sent Sèn nan l ap gen yon lè k ap rive, l ap ba w tout sòt de maladi. Gen moun ou kapab wè, yo di moun nan, gen moun nan yo di moun nan fè flibòm, gen moun nan yo di ou kapab wè, yo di moun nan gen konbyen kis nan matris li, gen tout sòt de maladi ke ou tande. Ou konn tande yo di w, moun nan genyen. Pafwa, se Sent Sèn nan, lè l ap pran l nan move kondisyon, enben gen yon tan k rive, enben Sent Sèn sa a, kounye a li vin pwodui yon maladi anndan l. Li vin pwodui yon maladi anndan l. Paske Sent Sèn nan, gen moun nan ki pran l, chak premye dimanch, moun nan abiye l byen fre, kounye a li fè sanblan l al pran Sent Sèn, epi tandiske pandan semèn nan moun nan te t ap benyen nan tout afè l, moun nan ap benyen nan tout voksal li, moun nan ap benyen nan tout malpwoprete, èske w konprann? Men kou premye dimanch lan rive, epi li pral apwoche devan tab la, li pral manje kò Jezi Kris, li pral bwè san Jezi Kris. Kòman pou bagay, pou Sent Sèn sa a, yon lè ki rive, pou l pa pwodui yon maladi nan ou, l ap pwodui yon maladi nan ou. Menm si l pa devlope maladi a sou ou jodi, li pa pwodui, e demen apre 1 apre 2 zan, l ap vin pwodui yon maladi de ou depi w kontinye ap pran Sent Sèn nan nan move kondisyon. Kòman ou ta vle di, chak premye dimanch w ap pran Sent Sèn, e tandiske ou marye konbyen fwa, madanm ou pa mouri, mari ou pa mouri, epi chak premye dimanch ou pral pwoche pou al manje kò Jezi Kris, pou al bwè san Jezi Kris. E kòman w ta vle sè ki chita menm kote avè w la, chak jou w ap kale do l, w ap pale pastè w mal, w ap pale moun k ap ansenye w nan klas di dimanch lan, w ap pale l mal. Kòman pou Sent Sèn sa a pa ta pwodui yon maladi nan ou yon lè ki rive? Gen de maladi ou wè nou genyen. Ebyen se jan ke n ap pran Sent Sèn nan nan move kondisyon, ebyen ki vin pwodui maladi an nan nou. Ou pa wè gen moun nan, kwak moun nan ap lapriyè, moun nan moute lamontay, li fè lamontay sou lamontay, lamontay sou lamontay, Pyè priye pou li, Jak priye pou li, e Mari priye pou li, tout moun lapriyè pou li. Maladi a still nan li. Maladi a pa janm kite l. Pafwa se sentsèn nan nou pran mal. Nou pran l mal. Enben gen yon lè k rive, enben sentsèn nan, li vin ap fè nou peye. Nou vin ap peye tout sa nou te konn ap fè yo. Pastè a gendwa pa wè sa w ap fè a. Men gon je k wè w, kamera syèl la, li sou nou tout kote nou ye. Sentsèn, m konn tande grann mwen konn ap di sentsèn. Lontan, m konn tande grann mwen konn ap di, nan legliz rasanble kote l mache a, li konn ap di sentsèn nan, depi w yon moun, ou pa nan kondisyon, ou pral apwoche pou al pran sentsèn jou dimanch lan, Sentespri a kanpe w, kanpe w. Li di ou menm frè entèl ou pa dign pou pran sentsèn, sè entèl ou pa dign pou pran sentsèn. Nan legliz kote m batize a, pastè legliz lan, li konn di depi son moun ki pa nan kondisyon vin pran sentsèn, le moman ke l parèt devan tab la, Sentespri a ba l yon tap sou do men, li mete sentsèn nan la, paske ou pa dign pou pran sentsèn. Men n ap mande gen de jan yon moun ye, gen de jan yon moun ap viv, epi pou kapab wè moun sa pral pran sentsèn chak premye dimanch. Men n ap mande kote pwisans legliz la? Kote pwisans legliz la? Kote Sentespri a? Èske Sentespri Bondye a, èske l pa nan legliz la? Gen de bagay, sa k fè Dye li menm, gen de kèk moun nan legliz la, li pa ka louvri zye yo sou yon pil bagay, se paske li pa jwenn yo. L ap chèche yo, l pa jwenn yo. E sa fè gen anpil deblozay Satan ledyab mete anndan legliz. Li mete nan koral dòm, li mete nan koral dam nan, li mete l nan koral la, nan gwoup lajenès lan. Satan li kraze, l ap brize anndan legliz. Men Sentespri a li menm k ap chache yon òm de Dye, l ap chache yon sèvit, yon sèvant Bondye, enben pou l louvri zye l, pou l mete, pou l fè yo wè, men sa k ap pase nan gwoup dam nan, men sa k ap pase nan gwoup dam nan. Gen de bagay, gen de bagay zye chanèl ou pa ka wè l, men se zye espirityèl ou ki pral wè. Men tèl bagay k ap pase. Men si Sentespri a pa jwenn ou, enben ou pa ka konnen, ou pa ka dekouvri sa k ap pase nan rasanble a. Se sa k fè mwen avè w, nou dwe toujou mete nou disponib. Nou dwe toujou disponib. Lè Sentespri a li menm, lè l bezwen nou pou l kapab jwenn nou, lè l bezwen e pase yon mesaj pou l kapab jwenn nou. Pou l kapab jwenn nou. Pafwa gen moun nan, Senyè ap tann li nan yon lapriyè, li pa jwenn li. Pafwa Senyè ap tann li nan yon konsekrasyon, li pa jwenn nou. Men se sa k fè, gen bagay, gen bagay nou pa kapab wè. Gen bagay ki te kapab pa fèt. Men si nou te ala disponib pou Sentespri a li te kapab jwenn nou. Enben gen de bagay ki fèt, ki pa t ap fèt. Gen de deblozay Satan gade mete nan fanmi nou, li pa t ap fè l. Paske pafwa Senyè ap tann nou nan konsekrasyon, li pa jwenn nou. L ap tann nou nan lapriyè, li pa jwenn nou. L ap tann nou nan yon adorasyon, li pa jwenn nou. Pafwa, nou konn rete nan pale moun mal. Nou konn rete nan pale pastè nou mal, nan pale dam legliz nou mal, nan pale pitit moun mal, nan pale. Menm frè, menm sè nou chita sou menm ban avè l la, se do n ap kale. E poutan nan moman an, Senyè a t ap tann ou nan adorasyon. Li t ap tann ou nan lapriyè. Li pa jwenn ou. Pafwa ou konn gon maladi. Epi le moman ke Senyè a li menm li disponib pou l vin geri w. E poutan lè Sentespri a parèt, li jwenn se moun w ap pale mal. Li jwenn se do pastè w ap kale. Li jwenn se do evanjelis la w ap kale. Enben maladi sa a, kounye la li vin, li rete sou ou la. Pafwa nou kapab menm, nou kapab menm rive mouri a maladi a. Pafwa nou konn ap tande gen moun nan ki di li fè 10 an avèk yon maladi, li fè 15 an avèk yon maladi. Waw! Kòman pou ap fè, pou ap lapriyè, pou ap priye yon gwosè Bondye konsa? Pou n ap sèvi yon gwosè Bondye konsa, kòman yon maladi kapab fè 10 an, 20 an, 30 an sou ou? Sèke ou pa la. Ou nan rasanble a se vre, men ou pa la. Ou chita anndan tanp lan se vre, men lespri ou pa la. Lespri ou pa la. An nou sispann pran sentsèn nan nan move kondisyon. Sa se maladi n ap rale sou nou. Se epidemi, se malediksyon n ap rale sou nou lè n ap manje kò Jezi Kris la nan move kondisyon, lè n ap bwè san Jezi Kris la nan move kondisyon. Se maladi n ap rale mete sou nou. W ap wè gen anpil moun legliz. Pifò ou konn ap tande gen moun, temwanyaj moun nan ap di li fè 40 an avèk yon maladi, li fè 15 avèk yon maladi. Pafwa se sentsèn nan l ap pran mal. L ap bwè san Jezi Kris lan mal, l ap manje kò Jezi Kris lan mal, enben gon lè k rive, enben tout tan sa l te konn ap pran sentsèn nan, enben li vin pwodi yon maladi nan li. Li vin pwodi yon maladi nan li. Gen de bagay w ap fè l se vre. Ou toujou ap moute desann ka ougan se vre, pastè a pa wè w. Moun legliz yo pa wè w se vre, men gon kamera syèl la k ap fikse w. Ou toujou, gade ou anndan legliz la se vre, men ou toujou nan woule chaplè, ou toujou nan pase lwil, lwil Florida sou ou. Pastè legliz ou pa wè w se vre, men gon kamera syèl ki sou ou. Ebyen gon lè k rive sèvant, sèvitè. Ebyen sentsèn sa a, ebyen l ap vin, li vin ap vin pwodui yon maladi nan ou. Ou te mèt te moute nan mezi lopital ki genyen. P ap gen trètman pou ou. Trètman w lan, se, trètman w lan, gade se pran sak ou. Epi apwoche vè Bondye. Mande l padon, mande l gras. Paske ou konnen ou pa din pou pran sentsèn. Ou konnen ou pa din chak premye dimanch pou ap pran sentsèn. Paske ou gon mari moun k ap dòmi dèyè do w. Ou gon madanm moun k ap dòmi dèyè do w. Ou pa din pou ap pran sentsèn chak premye dimanch. Ou pa din pou ap pran sentsèn. Mari w poko mouri, ou gentan marye avèk yon lòt nèg. Kòman fè ou pral pran sentsèn chak premye dimanch? Ebyen gon lè k ap rive sentsèn sa a, ebyen l ap ban nou yon maladi. Ou te mèt te mache nan konbyen lopital ki genyen, se kòve w ap fè. Paske moun pa manje kò Jezi Kris lan nan move kondisyon. Moun pa bwè san Jezi Kris nan move kondisyon. Se pa sa, se ou k ap peye l, gon lè k ap rive, se ou k ap peye l. Ou pral peye pòt kase a pi devan. Lè sa ou te mèt te rele pastè evanjelis vin priye pou ou, w ap peye sa w fè a. Se sa k fè an nou fè pridans. Lè nou konnen nou pa din, pa al manje kò Jezi Kris, pa al bwè san Senyè a, se pa sa gen yon lè k ap rive n ap peye l. Pafwa nou fè sanblan. N abiye nou byen bèl, tou de blan, mare tèt nou tou de blan, nou pral pran sentsèn. Men se yon ipokrit nou ye. Trayizan. Ou konnen w pa prè pou pran sentsèn. Ou konnen w pa diy pou pran sentsèn. Men ou fè sanblan, ou maske figi w epi w al apwoche vè tab la. Pafwa, pafwa, Sentespri an, se pa kanpe pa ta ka kanpe nou devan tab la non. Pafwa Sentespri an, se pa, se pa, se pa, se pa, se pa, se pa tape, li pa ta ka pa tape nou devan tab la non, men li kite nou pran l menm. Sentespri a li fè espre li kite nou pran l menm. Yon lè, li pral avili nou. Yon lè, w ap peye. W ap peye sa w fè a. Yon òm de Dye ki prepare yon sentsèn. Pandan nou pral apwoche vè tab la, Sentespri a ap gentan kanpe w imedyatman wi. L ap di w menm sèvant ou pa prè, oubyen l ka pase w yon tap, oubyen le moman ke diven an nan men w, ou wè men w ap tranble, epi se gade w gade w wè vè a sot tonbe nan men w. Vè a sot tonbe nan men w. Men pafwa, Senyè a li kite w pran l menm. Ou konnen w pa dign pou pran sentsèn nan, men li kite w pran l menm. Pi devan pou kapab peye po kase a. Pafwa gen de maladi nou genyen. Se san Kris la ke nou bwè mal. Se kò Jezi Kris la nou manje mal, ebyen n ap peye pòt kase a. Lè nou konnen nou pa prè, pa apwoche bò tab la. Lè ou konnen lavi ou pa pwòp, pa apwoche vè tab la. Pa apwoche vè tab la. Paske li p ap bon pou ou, yon lè k ap rive, w ap peye konsekans lan. W ap peye l. Mwen swete ke Senyè a louvri zye w, ke Senyè a fè w pran konsyans a chak lè nou pral pwoche devan tab la, nou pral manje kò Jezi Kris, nou pral bwè san Kris la. Se pou l desann tablo lavi nou, pou l kapab fè nou wè èske n prè pou manje kò Kris la, èske w prè pou w bwè san Kris la. E nou swete ke Senyè a louvri zye nou, Ke Senyè a fè nou, fè mwen avè w pran konsyans de eta nou. Ke Senyè a fè nou pran konsyans pou nou sispann pran sentsèn an sin de ipokrizi. Pafwa nou fè sanblan n al pran sentsèn se poutan nou pa prè, nou pa pare, nou pa dign. Se pa se gen de pafwa gen moun nan ka di si l pa pran sentsèn pastè a e ka konnen l nan yon bagay. Ou konnen w pa prè. Pòt kase a se pa pastè a k pral peye l pou ou men se ou k pral peye l. Paske w konnen w pa prè pou pran lasentsèn. Nou swete w ke Senyè a fè nou konprann. Fè nou konprann levanjil la de jou an jou. Ke Senyè a louvri zye mwen avè w. Gen de bagay lè nou pral fè l. Se pou ke Senyè a gade, ke l deklannche alam nan, nan lavi nou. Kote nou pral rantre, ki pa glorifye non Bondye, ke Sentespri a tape nou. Se pou l rale nou tounen dèyè. Nou swete w pase yon bòn jounen dans le Seigneur. Pase yon bòn semèn. Ke Senyè a pran kontwòl jounen an pou ou. Ke l pran kontwòl tout jou ki gen nan semèn nan. Ke l pran kontwòl tout mwa ki gen nan ane a. Ke l fè yon kouvèti pou nou. Ke l fè yon kouvèti pou fanmi w. E se konsa e nou va sèvi Bondye. Jan ke li mande nou pou n sèvi Bondye. Gen yon lòt bagay ankò. Lapawòl Bondye di w, tout sa ke w ta renmen yon moun fè pou ou, fè l pou yon lòt. Gade pou w wè, vwazin ki bò kote w la, èske ou pa ta dwe fè yon jès avè l? Ou wè kòman l ap viv. Lè nou fè yon zèv avèk yon moun, ou pa bezwen ret tann se sou tè a w ap jwenn rekonpans lan non. Se lè w va rive nan wayòm Senyè a, ebyen, nou pral jwenn rekonpans nou. Se sa k fè li di, richès pitit li yo pa sou latè. Richès nou menm lè kretyen, li pa sou latè. Se sa k fè toutotan w ka fè byen, se fè byen, ede moun. Fè zèv, ede moun. Rekonpans nou, se lè nou va rive devan Mèt la, li pral ba nou rekonpans nou. E nou swete ke Bondye beni w. An nou fè byen. An nou youn sipòte lòt. Sipòte frè w la, gade pou w wè kòman w kapab sipòte l. E nou kwè konsa ke Dye li menm, a chak sa ke nou fè pou yon moun, enben l ap miltipliye l pou nou. L ap miltipliye l pou nou. Bondye beni w. Se te sè pa w la, se te zanmi pa w la, sè Ismita. E nou swete ke Senyè a fè w gras. Ke Senyè a fè mwen avè nou pran konsyans. Èske nou sou bòn vwa a? Èske nou sou move vwa a? Èske nou prè pou n manje kò Kris la oubyen èske n pa prè pou n manje kò Kris la? E se konsa nou kwè Sentespri a li menm li va ede nou de jou an jou pou nou kapab sèvi l jan nou dwe sèvi l la. Pase yon bòn jounen dan le Senyè.